Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Pa bliye w sou chanèl Missou and Fedito. Mwen di w byenveni sou chanèl la, ou menm ki fèk abòne, ou menm ki toujou la k ap sipòte m, k ap toujou kite kòmantè pou mwen. Mwen di w yon gran mèsi, m pa konn kòman pou m ta remèsye w. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Mwen vin prezante nou yon moun ki vrèman enpòtan pou mwen ki chita bò kote m nan la. Mwen pral ba li pou l pale, l ap prezante tèt li, l ap di nou tout bagay cheri m yo. Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a, sa depan de lè notifikasyon an moute sou telefòn ou. E pou m prezante mwen dabò, non pa mwen se Fedner Charles, e le plus connu Fedito. E nou ka wè mayo a, m pa konn si nou ap wè l byen. E m panse next, m panse m ap montre nou mayo yo byen, m ap montre nou kòman mwen fè yo, kòman m fè logo yo, kòman m al fè sòti yo. Mwen ap montre nou tout sa sou chanèl Missou and Fedito a. E mwen gen 23 zan, mwen se yon jèn pwodiktè. K ap avanse. Mwen ap travay, m ap avanse, m ap avanse. E mwen ap fè anpil travay. E bon, m pa konnen èske mwen ka, èske w ap ban m pèmisyon pou m site kèk travay m fè, bagay sa yo, sou chanèl la? M pa gen pwoblèm non. Ok, mwen travay pou yon gwoup ki rele Tchileay, m panse nou menm nou ka al gade pwodui yo. E ou menm tou ki ta renmen eseye ansanm avè nou, m ap kite Gmail mwen, epi n ap ekri mwen sou Gmail mwen. Epi m panse konsa n ap ka kominike pou biznis. Tankou jan m te di nou, mwen gen 23 zan. M apèn fete 23 zan mwen la. E mwen pral gen 1 an maryaj ansanm avèk madanm mwen. E, bon, èske nou te gentan konnen madanm mwen? M te di yon moun ki vrèman enpòtan pou mwen. Bon, ok. Depi w pale de moun enpòtan, se. Ok, e, dakò. E wi, nou gen 3 zan ansanm, bebe. Wi cheri, oh. Nou gen 3 zan ansanm. Bon, ou konnen fò n fè bouch li pale. Nou pral gen 3 zan. Nou pral gen 3 zan ansanm, dizon. Nou gen 3 zan, ah, nou pral gen 3 zan, 3 zan ansanm. Ok, nou pral gen 3 zan ansanm. Fè m ri, yo fè m timid devan fanatik yo. M pral gen 3 zan ansanm avèk madanm mwen. Madanm mwen renmen anpil. A vrè di, nou pase anpil, anpil sitiyasyon. E m panse trè byento nou gen pou n fè yon videyo sou sa kote nou pral pase, nou pral pale, padon, de sa nou pase jiskaske nou rive etabli e koup sa. Nou reyalize. E nou reyalize rèv nou. Gras a Dye, nou reyalize. Nou kòmanse reyalize paske rèv yo anpil. A vrè di, rèv yo anpil. Fòk ou lite. Wè, nou lite anpil. E m pa kwè videyo sa t ap sifi pou mwen ta pale de sa nou pase, tou sa, bagay sa yo. Nan yon lòt videyo. Nan yon lòt videyo. Byento nou gen pou n lage yon lòt videyo. M panse w ap gen chans wè kote n ap pale, kote n ap montre nou ki jan nou viv, ki jan bagay sa yo. Trè byento. Nou gen yon bèl ti pitit fi. Yon bèl ti pitit fi, m tou prezante l tou. Li rele Fednaïsha. Li leve non papa a. Ou konprann? Mesye, nou mèt kontan! Li leve non papa a. E m panse trè byento tou nou pral rekonèt li, nou pral fè konesans ansanm avè l. Sa k fè nou poko prezante l, se paske li poko ka pale byen, tou sa. Sèlman l ka di, Papa! Li ka di, Manman! Li ka di, kisa li ka di ankò? Bebe! Bebe! Li ka fè nanay, tankou pou moun ki Chili yo. E pèsonèlman m ap di nou sa, m ap viv Chili. Pou moun ki ta renmen mande nou, e ki toujou ap mande nou, paske m konn wè y ap mande w, e ki kote w ap viv, bagay sa yo. M ap viv Chili aktyèlman la. Aktyèlman la nou Chili. Ou pa di moun yo sa k pral gen sou chanèl la? Bon! Sou chanèl sa nou pral gen anpil bagay. Prank! Tankou jan nou te gen yon prank deja. M panse ou, m ap kite l videyo a anlè a la. Prank sa, si w potko gade l, ou mèt tou pwofite al gade l. Kisa n ap gen sou li? Vlog. N ap gen vlog sou li. Kisa n ap gen sou li ankò? Challenge. N ap gen challenge sou chanèl sa. Plis bagay, anpil bagay. Pou moun ki renmen fè manje yo tou. E trè byento, m gen yon talan lakay mwen, m pral pataje l ansanm avèk nou. Mwen pral fè tutoriel pou m montre nou kòman pou nou jwe bass. Ding ding dang dang, ding dang dang. Pou m montre nou kòman yo fè bass, nou jwe bass avèk gita akoustik. Ok, fanatik! M panse m pral, m ap kite nou la. M panse ti videyo a te vrèman bon. M pral kite Miss Lee oubyen Missou pou moun ki ta renmen konn bon non nan. Li rele Miss Lee, li potko janm vle di nou sa. Li rele Miss Lee. Epi m ap kite l pou li fè konklizyon an. Ebyen cheri m yo se jan nou te sot tande l la, li gentan di nou tout. M pa gen mo pou m ta di nou ankò, sèlman rete tann videyo nou gen pou nou lage, ou menm ki te abòne ki poko peze klòch notifikasyon an, Pa bliye peze notifikasyon epi pataje videyo avèk yon zanmi w, pataje chanèl la avèk yon zanmi w, envite yo vin pataje ide yo ansanm avè nou. Si w ta renmen nou fè yon bagay sou chanèl la pou ou, pa bliye kite l nan kòmantè lan pou nou. E nou di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade videyo a. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Mèsi, mèsi. À la prochaine.